w gen la? Sa w gen la? Sa w gen? Ou mèt pale. E pa ti dam nan sa? Wi. Men lan wa, men lan wa. Bon, jodi a dènye jou, mèt kwè randevou. Ou mèt pale, w ap bon. Sa vle di m ap bon anwe si m ay pale la? W ap bon, w ap bon. Ou mèt pale m di w. Men lan ya, jodi a dènye jou. Ou pa pale, m pa konn anyen ankò. Ou mèt pale. M ap tann ou la, ou mèt pale. Epi, chak bagay di w, vin di m li. W ap tann mwen lè w di? Ya. Chak bagay di m vin di w li? Yeah. Dakò. Kisa l ye la? Bonswa cheri. Kòman w ye? Koze. Ou son pongongon pou mwen menm. Chak kote m ye se pou la, ou mete moun siveye m. Bon m di w, bon w konnen m renmen w. Konnen w renmen m. Konbyen fwa m di nou p ap ka ansanm? Hein? Kisa bon, kisa w panse de? Ou pa panse de menm yon ti kabrit, menm yon ti bèt nan raje menm, pou si ta gen yon ka, pou ta itil, pou ta vann, pou renmen m konsa. Hey, tèt chaje. Mwen m konprann bagay la se yon bagay ki senp. Poutan bagay la trè konplike. Finalman, mwen menm, m pa ka kenbe ankò, m bay vag. Ah. Mwen, m panse lòt ap di m, oh, jodi a kwè nan ou, jodi a, m ap resi bon anwe fanm nan, si m ay pale ansanm avè l, bagay sa yo. M panse pa lòt te gentan pale ak fanm nan ou mete l nan deplwaman m, wi. E sa fò di sa. Pase fanm nan sot kou ak bòt m, fanm nan sot blaze m la, fanm nan di, oh, ou mete veye m, te kwè m di m p ap ansanm avè w ankò. Sa w gen nan bouda w? Fanm nan menm di m, oh, menm yon ti bèt m pa gen nan raje, si gon kay jan pou m ta va vann. Kounye a la, e pa bla. Kòman? M gen vre, w ap wè di e pa vre a. M gen vre, m pa sou depo bouda m. Se pou sa gen fanm nan. Hein. Mwen gen nenpòt raje, nenpòt jaden m pou ti bèt. Ou se. Mwen koute fanm nan di, ou gon ti bèt k ap vini. Ou serye menm? Wi, monchè. Men blan, piga e mawon. Di ou gon ti bèt k ap vini. Ebyen M pa pran gwo bèt. On ti bourik m ap pran. On ti bourik. Bon bourik la. Oubyen on ti kòchon oubyen on ti kabrit. Sa w jwenn. Men pa pran gwo bèf oubyen bay yo ka mare yo fè w tounen mèt a jaden an nan zonbi non. Ou tande? Yeah. Ebyen m lage. Mèt ale monchè. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mezanmi. M konnen w pral di m sanwont, m konnen w pral di m manje atè, men m jis retounen la pou m demanti w. E w ap di m pa gon ti bèt nan moman. E lè w wè m deplase la, s on ti bèt m voye y pran pou mwen nan jaden wi. On ti bourik oubyen on ti kòchon oubyen on ti kabrit. Kounye a w ap kanpe, w ap vin di, oh menm on ti bèt m pa gen nan raje. Kounye a la, si m prezante w ti bèt sa, kòm l apral vini la, w ap renmen avè m? E vre? Wi. M pa gen pwoblèm non, men fò y la. Sèl bagay! M gen Wè me blan k ap vin. Me blan k ap vin. Kaka k pral voye. Kote bèt la? Monchè, tonton, m pase nan tout jaden, m pa jwenn. Ah, ou pale twò fò. M pase nan tout jaden, m pa jwenn ti bèt la. Monchè, jaden anba, m pote l pou ou. Ti bèt la, m pote l pou ou. Ah. Pa gen pwoblèm, monchè. M pa menm pa wè ti bèt la la, kwè ti bèt la. Ou pa bezwen pè, monchè, kwè ti bèt la deyan. Pit bourik la, m pa t di w ti bourik m t ap pote. Piti, kareman ou wè m, ou jwenn mwen, ou di m swiv ou, se mwen ki ti bèt la. M byen sanble ak li. Oh. Pou m pale w. Kilè w pa wè ki nèg w ap trete de ti bèt la piti? Kilè w poko konn ki nèg sa? Ki nèg ou kenbe nan kòlèt la tou? Genlè w poko konn nèg sa. An m poko konn nèg sa? Non, ou ka pa tande. Men sa kout bouda zam la. Sa? M te kòm ou di w poko konn ki nèg sa. Tonton, ou pa konn Ou mal pati. Tonton? Bon tonton gentan lage pyey lontan la wi, ou cho la wi. M pa cho. Ou pa cho? Non. Ou pa konprann oubyen esplike w? Mwen m kap esplike w. Mwen kap esplike w. Non, dèfwa, a vle di, mwen m panse, mwen dèfwa m konn fou, m konn rete konsa, tèt m, m konn ap di katebay, m konn ap fè katebay, men mwen, e pa bon mwen k fè l. Ou pa vle di tèt ou pa plase. Ou konprann? E de chantè pale. Pa rans ki gen isi.